jeneral la, e 300 zan de lesklavay, kote Lafrans, Lèzetazini e Langletè, yo pa rekonèt yo peye det sa. Jan nou tande sa k pase Diblè, sa gen 10 an, kote Lèzetazini kite reyinyon avè Lafrans. Yo pa vle fè sa k rele reparasyon. Gen peyi ki kòmanse fè l. E nou panse gen yon kontradiksyon, se sa la rivalite enperyalis ant Lèzetazini e Lafrans. Se de vòlè k ap denonse vòlè. E kesyon reparasyon an, e sou braye, ki evalye a 21 milya dola, jounen jodi a li evalye a 117 milya de dola. N ap pran rezèv dò peyi a tou. Sa k te pase 14 desanm 1914 la, kote Ameriken vòlè yon rezèv dò nan peryòd la ki evalye a 500 mil dola, jounen jodi a ki evalye a 60 milya de dola. Sa vle di, se de peyi enperyalis ki t ap piye Ayiti. E nou konprann dèt la avè sa nou rele rezèv dò a, se de eleman sa yo ki mennen Ayiti nan povrete, nan mizè jounen jodi a. E li klè, e fò Ayiti pa, fò moun pa pran nan chantay tou. Chantay ni Lèzetazini ni Lafrans. Nou konnen se kriz Ikrèn nan ki fè Lèzetazini ak Lafrans gen pwoblèm la a. Sou de pwoblèm kontradiksyon anndan Ikrèn avè Lèzetazini. E nou menm li klè, e dèt sa a, se yon dèt terib li ye, se yon dèt moral anvè Ayiti. Men m panse 117 milya de dola a, li pa ase. Fò n ta fè Lafrans peye 1000 milya de dola. 200 zan desklavay, e piye peyi a, vòlè resous peyi a, okipasyon amerikèn 1915, rezèv dò yo pran 1914, detwi diri nou, touye kochon nou, tout se eleman fondamantal. E kon krim Lafrans fè ankò, pandan ameriken okipe nou 1915, Lafrans ba nou edikasyon. Edikasyon pi mal. Se edikasyon ki ba nou tip ayisyen sa a. Nou sibi 2 ak ekonomik, gon lèt ak mantal, ideyolojik. Ak mantal la pi terib. E m panse menm si se t ap peyi Ayiti, m pa konn konbyen kòb yo ta ba li. Gon dèt moral anvè Ayiti. Yon dèt. E dèt moral sa a, li pi laj. E nou di se tout malpwòpte ki fèt nan koloni an. E m ap redi sa ankò, an 1750, Ayiti te le pli rich nan rejyon an. Nou te enpòte 50 pousan danre nan lemonn. Sa k fè nou vin pòv la. Se tout mekanis sa yo. E nou wè se menm Lafrans sa avè Lèzetazini ki nan Kò Gwoup k ap met prezidan pou nou. Se kontinye politik kolonyalis la, politik esklavajis la. Pran prezidan mete yo, fè tyoul yo. Mete mas popilè yo nan plis esklav. E nou konprann kesyon sa a, la dèt la. E poutèt sa nou menm nan Channmas, n ap montre ap bay edikasyon. Kesyon dèt sa a pou l poze, fò n chanje nati Leta a. Nou chanje Latòti. Nou chanje entelektyèl ki nan, ki nan, ki te di Ayiti pa dwe nou, pa dwe Lafrans. Régis Debray, ki se yon ansyen maksis. Nou chanje Latòti. Nou chanje te gen yon ti gwoup entelektyèl ki di, nou pa, Lafrans pa dwe nou. Yo la toujou. E m panse dèt sa a li pi pwofon. E kòm nou pral avanse, nou pral bay Mèt Bèna la, antan filozòf ki pral fè entèyaksyon pa l, e m panse gen plis bagay ki pral di la a, e nan kesyon politik neyoliberal la, pou n ale pi lwen sou kesyon de eleman fondamantal sa a, dèt anvè Ayiti, Lèzetazini e Lafrans, e gwo peyi kapitalis yo kontinye ap fè, ap frita Ayiti, ap toufe nou. E Mèt Bèna, m kite yo de mo pou l di la a, nan kesyon an li menm. Mesye, nan kesyon dèt sa, Lèzetazini avèk Lafrans, yo mare sosis yo ansanm pou yo konjige kokenn chenn ponya sa kont Ayiti. Paske peu aprè lendepandans, e menm avan lendepandans, le gran Jean-Jacques Dessalines, li ekri Lèzetazini yon lèt atravè Mesye Thomas Jefferson pou l di ke Ayiti pral antre an gè kont la metropole française pandan l ap gen pou devwa pou l pwoteje les navires etazinisyen oubyen ameriken. Men, Lèzetazini, peu aprè lendepandans, premye bagay ke l fè, se nye ke gon eta, yon nasyon ki rele Ayiti. Sa k fè an 1805, li mete anbago sou peyi a. Paske, aprè lèt ke Jean-Jacques Dessalines te ekri nan fevriye 1804, li di ke se yon derespektan, e sa k fè li klase lèt sa hors temps, li di se yon derespektan pou yon ti nwè ap ekri yon lèt pou y ap di ke yo endepandan. Fò Lafrans li retounen la. Sa vle di Lèzetazini pa t janm rekonèt lendepandans nou, de mèm ke Lafrans li pa rekonèt lendepandans nou. Avan ke li deside vin fè nou peye endemnite a, li pase pa plizyè chemen. Ki chemen li pase pa legliz? Premye chemen, sou Bwaye, li pase pa legliz, pa nons apostolik la. Li vin di, bay gen yon ekip pwopriyetè tè ki al plenyen devan Chal 10 pou l di ke yo dwe vin fè retounen Ayiti, vin fè Ayiti esklav yo ankò. Anndan legliz Vatikan tou ladan l, li voye yon nons apostolik ki vin preche anndan legliz yo ke moun yo dwe retounen lan bout tè yo, al retravay ankò. Kisa Bwaye fè? Bwaye rele misye, li ekspilse misye. Bagay la kontinye. Kounye a nèg yo wè ke anndan legliz pa ka mache, nèg yo pwofite de frajilite nèg yo te gen nan moman an, nèg yo debake a zam. Yo fòse nou peye endemnite sa. Yo fòse sa se yon, m di ke li non sèlman yon vòl, e li se yon antrav diplomatik, paske bout tè a te deja egziste, yo bat ou, yo mete w deyò, yo swanye w, ou siyen yo, ou ale. Apre Etazini pwofite de moman sa, vle di nou gen 2 restitisyon, nou gen restitisyon vòl ke Lafrans te fè a atravè dèt ke l te fè Bwaye peye a, e nou gen vòl ke Lèzetazini te fè lòske l atake nou, yon peyi souveren, an 1915, li antre anndan Bank Santral, l al vòlè tout lengo dò nou yo. Yon lòt bagay ankò, imedyatman li fin pran lengo dò a, li fèmen pòt bank lan. Li fèmen pòt bank lan. Depi lè sa a, li di se rezèv dò a k ap fè nou fè 5 an. Kizmeris. Ki sa k pase? Jan pwofesè Bernard sot pale la, se la kesyon an vin ye. Se poutèt sa nou di neyoliberal dèt la kòmanse depi nan kesyon Lafrans. Neyoliberal pa kòmanse lane 80, 70. Li pa kòmanse pandan dezyèm gè mondyal. Nou di, se apati de la dèt la neyoliberal la se sa fè. Pwofesè Arnaud Louis di, Desalin bat, se yon kapitalis li bat. Se kapitalis ki ap devlope an Ewòp. Menm lè se koloni yo, se esklavaj ki te genyen. Se sa k fè pou moun al gade apwòch liv pwofesè Arnaud Louis sou kesyon sa a. Apwòch mèkantilis yo. Rapò ki te genyen ant koloni an avèk peyi nò yo. E kisa nou di? Kesyon dèt la kisa l bay? Li bay yon disparite terib. Li kokobe Leta ayisyen. E ou pral wè kiyès ki pral kontwole peyi a. Se Citibank. Se 1946, sou Dumarsais Estimé, nou pral mete Citibank deyò. Fiskalite nou te genyen an, se modèl fiskalite ameriken. Se Dumarsais Estimé ki fè kèk nan tout peyi a, nou te de 6 milyon dola ameriken. Men kijan n vin dezangaje Lèzetazini a tout Lafrans anndan peyi a. Pandan okipasyon amerikèn nan, gen 2 dil ki fèt. Lafrans dakò pou pran edikasyon, ameriken pran pò, yo pran bagay. Gon bagay ameriken pa konprann, ameriken konn se gwo soulye. Edikasyon pi gwo pase ekonomi an. Sa yo rele sipèstrikti a, ak ideyoloji a. E li klè, nou wè ki sa k pase, nou gen 2 lekòl nan peyi a. Nou gen lekòl pou Ti Mari, pou Ti Jozèf, pou Ti Andre, pou Mondezi. Plizyè vitès. Plizyè vitès. Nou gen 2 peyi, anndan peyi ak lòt peyi. Se sa Jean Barthélemy di, le peyi an deyò a. Se tip mòd okipasyon sa yo, se moun mòd politik ekonomik sa yo. E gen politisyen malswen toujou k ap kontinye toujou ak politik sa a. Egzanp, lane 80, lè yo vann minotri, lè yo angaje Leta ayisyen nan siyen akò FMI Bank Mondyal, lè yo kraze diri nou, pi gwo krim prezidan ameriken gen lè fè Bill Clinton, li kanpe devan Kongrè ameriken, li di se li ki kraze diri peyi a. Nou konn konbyen tòn ak diri Ayiti te konn achte? 12 mil tòn wi. Jounen jodi a la, n ap enpòte 500 mil tòn. Te vann a 300 milyon dola. Se tout konsekans dèt sa yo, vòlè byen yo, piye peyi a k mennen nou la. A polisye malpouwont, yo vann Teleko, yo vann minotri, yo vann Siman Dayiti. Ann tou n pèdi antrepriz ki valè a 35 pousan PIB. Sa vle di, politisyen sa yo la toujou, y ap fè awokan. Nou pèdi Teleko pou kab fib optik ki valè a 200 milyon dola. Rene Preval vann li a 64 milyon dola. E bagay ki pi di, Boulos, Avèk, Pekè, Dimitri Vob, yo pran kòb nan ona 800 milyon dola y al envesti la Repiblik Dominikèn. Tout se dèt toujou, tout se krim y ap fè kont pèp la. E se tout politik sa a, tout kòb sa yo nan bank ameriken, yo vòlè konbyen milya de dola kòb Petro Karibe, yo vòlè 15 milya de dola nan dola 50. Se tout bagay sa yo. 5 cents nan apèl entènasyonal. Se tout bagay sa yo ki ba nou fenomèn gansterizasyon, lamizè, lapovrete. Gon bagay Karl Marx di, se kondisyon egzistans materyèl ki defini lòm. Yon moun ki pa gen aksè a manje, a dlo, a travay, a libète, a kòb nan pòch li, ou redwi l nan lapovrete absoli. Se sa tout konsekans dèt sa a. Ki sa? Yo pran yo. Gen lòt bagay y ap pran toujou. Ameriken ap piye peyi a toujou a la Frans. Sou le plan diplomatik. E an pran ankò. Lè w al anbasad de Frans, anbasad amerikèn, yo pa ba w viza. Kòb la tou rete. Ki yo konprann? Ou nèg ap ban m viza, li ban m vin di m vin a 200 dola ameriken. Ou pa ban m viza, remèt mwen kòb mwen. Se yon vòl ankò. Di w pa kalifye. Se yon vòl ankò. Sa vle di, nan tout sans. E anndan brh, nou gen 600 milyon de dola to rezèv de chanj. Bank mondyal, FMI di, Ayiti pa dwe envesti nan agrikilti a OMC. Mezanmi, tout leta tchoul yo, Preval, Toto tout pase ankò, FAO, OMC, yo dakò pou yo met nan mizè. E kesyon dèt la, li pi gran. Gon dèt moral, gon dèt sivik, e sa fè nou menm nan Channmas, n ap fè yon travay edikasyon. Nou pa militan 1000 goud, nou pa militan moto, n ap fè yon travay ideyoloji, edikasyon popilè. E pou n di moun k ap vann konsyans yo. E jounen jodi a, tout moun ki dakò a Lèzetazini yo, yo nan pouvwa la, tout tchoul yo, yo la, yo dakò. Anpil di yo pa dwe, yo pa dwe peye, yo pa dwe nou. E sa fè nou menm nan kad goumen n ap fè a, n ap fè yon travay ideyoloji, edikasyonèl popilè, jan pwofesè Bernard di a, pou n avanse nan batay sa a, pou n gade delibere peyi a, pou n fè peyi a jwenn souverènte l, pou peyi a retwouve kòb li pèdi yo. Nèg yo fè gwo jefò, yo kraze peyi a nan tout estrikti, ni materyèl, enfrastrikti, ni sipèstriktirèl. E Ayiti, se pa yon senp peyi ke l ye. Li pa yon senpleman yon peyi. Ke nou vle ou non, se yon anpi de la libète ke l ye. Se koupe yo koupe sa nan lèv wi. Paske anndan fyèl Ayiti nou wè le panamericanisme. Anndan fyèl Ayiti nou wè le panafricanisme. E menm Lewòp wi fout bay kout men nan sèt dimansyon d'expansion de la liberté. M ap pran yon ti ide fini kenbe sa w ap di a. Se panse 1804 yo ki bay Mali, ki bay Iche Keba, ki bay Keita. Si jounen jodi a yon Afrika reveye l, se gras a panse 1804 yo, panse 1805, le pi gran konstitisyon gen tout, de tou lè tan sou planèt tè a, ki bay Lafrik ap reveye l. Se sa k fè Lafrik rekonèt li kòm manman libète. Iche Keba di, pa gen okenn moun ki ka pale de libète si w pa pale de Ayiti. Pou tout nwa ki gen sou latè. Wi, e sa k fè ke misye ba lè l ap pale l di, lè mizilman an bezwen al nan pelerinaj, l al nan Lamèk. Lè katolik la bezwen al nan pelerinaj, l al nan Vatikan. Si, kèlkeswa moun ki vle al nan pelerinaj, kèlkeswa moun ki zanmi libète, li vle al nan pelerinaj, y a un seul endroit à venir, c'est Haïti. Le berceau de la liberté. Se pa yon peyi ki vin pran libète l epi l mete konsa, non. Non, se yon moun ki vin pran libète, apre sa l fè l konsa. Li fè l konsa. Li mete l, li fè ekspansyon de libète a. La, la libète a prèske tout lòt kote yo. Sa vle di, cette liberté n'est pas celle d'Haïti, c'est la liberté de tout le monde. C'est pour cette raison même que Jean-Jacques Dessalines te di tout moun se moun. Atake Ayiti pa atake Ayiti sèlman. Atake Ayiti pa atake zòrèy mwen, glè je mwen, atake nou menm ki la sèlman. Se atake le monde. Le monde nan tout sans. Se atake la libète. Mèt Bernard, gen moun k ap pale Desalin sosyalis, fò n pridan. E gen nèg k ap di Desalin sosyalis, li ka vin ba nou nwaris milat. E gon bagay nwaris milat k ap konstwi nan peyi a. Fò n pridan a sa. Paske milat yo te kontribye nan endepandans lan. E ou konn pa nan lojik desalinyèn, bagay rasis. Paske Desalin di, pa gen koulè la, tout moun se nèg. Poutèt sa nou menm, nou rapwoche n de Desalin nan. Lè l di nèg la, l pa mete l nan koulè po non, li mete l kòm on ideyal. Kòm ideyal. Ki k ap batay. Menm jan yon nèg tankou Brown. Brown se yon ameriken ki pran, ki vann kay li, ki achte zam, ki vin bay esklav yo pou goumen la. Charles Sumner. Kòm kon la Napoléon. Bagay la se pa yon kesyon koulè li ye. E nou wè, menm Divalye, lè l t ap touye, milat li t ap tiye se milat pwogresis yo te ye. Se milat ki te kwè fò peyi a te devlope. E li panse se sa l ye. E nou panse kesyon dèt la, li manyen nan kè. Kesyon peyi a, li frape nou. E jounen jodi a la, pa okipe New York Style. New York Style se gè y ap fè avèk Lafrans. Gè enperyalis. E sa nou apèl la rivalite enperyalis. Yo kwense ann Ikrèn. Len ap donnen se lòt. Yo pa konn kote yo ka soti. Jounen jodi a pran dosye Ayiti a, pou y ap fè yo pran l tounen yon bal politik. E li klè, fò n met tèt sou tèt, sou zèpòl nou. Fò kontinye fè ajitasyon. E jounen jodi a, deba sa pa deba nenpòt moun. Radyo p ap poze pwoblèm deba sa. Chèn televizyon p ap poze pwoblèm bagay sa. Se sa l ye. Se sa l ye. E li klè, fò n kontinye avanse a kesyon sa, pou n avanse, pou n delibere peyi a a sa l ye a. Goumen an kòmanse. Goumen an kòmanse. E se goumen an li ye, tonton. E goumen sa pou nou fè l, fò nou konn ènmi nou, fò nou konn zanmi nou, fò nou konn pou kisa n ap goumen. Zanmi yo, nou di ke atake Ayiti se atake lemond. Atake Ayiti se atake linivè. Pwofesè Bernard, e sa vle di an 2004, Aristide t ap batay pou yon bagay ki jis, lè l te mande pou Lafrans te dèt de lendepandans lan? Ok. Lè nou di ke li pa sèlman Aristide, kèlkeswa moun ki te mande l la, li se yon bagay ki nòm, e se yon nòmalite l ye, paske restitisyon sa, Lafrans vòlò kòb la, fò Lafrans bay li. Se pa paske yon moun di ke li gen pwoblèm a chat la, si chat la ap manje sourit nan kay la, pou nou rayi chat la. Men nou tou lè de, menm lè m gen pwoblèm a chat la, m gen pwoblèm a sourit la tou. Sètadi, se pa pwoblèm nèg yo te gen avèk Aristide nan moman an ki pou fè ke sa l te di a pa t yon bagay ki nòm. Kwak, misye ka gen bagay ke kote mwen menm mwen pa. Bèna, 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 Bèna. Ban mwen ti yon ti bagay. Ban mwen ti yon ti bagay tou piti. E li klè, ou ka gen tout pwoblèm avèk Aristide, Aristide dwe fè de desans nan peyi a. Sa a klè. Fò te gen yon pak ki te fini, yon pak alyans, men gen tout pwoblèm ou ka gen, moun te gen avèk Aristide peryòd sa a, nou ka pran trèv pou fete desans lan. Sa vle di si moun yo pa fete desans lan avèk Aristide, se yon kou di. Nou deja sot pran pouvwa, yo fè le pi. Paske tout sa w ka repwoche Aristide, yo fè le pi pase Aristide. Pou mèt avanse. Non, wi, m potko nan fèt fete Aristide pa fete Aristide. Men nan pawòl ke li atikile a, m di ke Lafrans, li dwe nou, Lèzetazini dwe nou, e yo dwe peye nou. E pa sèlman kòb non, pou yo peye nou, fò yo rekonèt ke yo fè Ayiti yon tas de choz. Yo anpwazonnen nou espirityèlman, yo anpwazonnen nou materyèlman, yo anpwazonnen nou kiltirèlman, men kounye a vin ba nou maryaj pou tous. Men kounye a vin ba nou transjan. Fò nou goumen kont bagay sa yo, paske bagay sa yo pa priyorite Ayiti. Bon, sa w di a li fondamantal. Se rezilta tout vye politik yo wi, ki pral fè enpak sou kilti a. Dèt neyoliberal, rezèv dò, e bagay nou peye, dèt vè Lafrans, se tout konsekans sa ki fè konsekans sou ekonomi an, sou lakilti. E m panse, sa w sot di a enpòtan. Kesyon peye maryaj pou tous, se sa l ye. Gen kote si w al travay, depi w pa omo, ou pa nan travay. Kiyès ki vin avè l? Se Lewòp. Se yon òm de vyolans li ye. Sitou nan peyi pòv sa yo. Ou pa Lafrans, ou pa Kanada, lè nèg la, lè w vin dèyè travay nèg sa, ou pa gen kote kote ou ka pote plent pou nèg la. Se bagay ki danje. E m panse valè istorik yo enpòtan, n ap kontinye goumen e nan kad batay pwopagann, ajitasyon Misye Keba, tant dòt moun ap fè, travay Channmas ap fè pou n goumen, pou n leve defi sa a, pou n rete peyi, retire peyi a nan sa li ye a la a, e pou n resevwa kòb sa yo, pou n ka fè devlòpman ekonomi, pou n fè lekòl, pou pa gen ti lapli, pou pa gen ti boukòy, se konsekans dèt sa yo. Antrepriz piblik yo. Mizè, grangou ki koz peyi a nan sitiyasyon sa a. Yon peyi ki pa gen pwodiksyon, yon peyi ki pa gen ekonomi, yon peyi ki pa gen agrikilti, se nòmal peyi a ap tonbe nan mizè. Mwen menm ki la, se moral m genyen. Pa gen anyen ki di m bwè kafe depi maten. Gen yon ti gwoup moun ki pran richès peyi a, yo kenbe l an otaj. Menm ti gwoup moun sa yo, se yo k ap fè chantay. E yon sèl nèg sèlman ap depanse 900 dola ameriken chak vandredi nan Karibe. Se tout bagay sa yo. Paske kolon pa sèlman deyò sèlman, gen kolon anndan tou. Gen kolon deyò, gen kolon anndan. Se menm bagay yo ye. Tou lè de se menm bagay. Fò nou goumen pou nou reyisi konbat yo, pou nou fè Ayiti jwenn souverènte l, e total kapital, pou nou rekipere tout dèt sa Ayiti te pèdi vè e la e vè valè istorik Desalin t ap defann avèk tout zansèt nou yo. Se sa m t ap di. Mèsi.